Sezon move tan yo ap fini nan mwa novanm k ap vini la. Ekspè k ap etidye tan yo di gen 16 lòt siklòn ki dèyè ki pral frape zòn Karayib yo. Men kèk konsèy pou ka redui dega yo. Avan siklòn nan, n a koute radyo detanzantan. Pwoteje fenèt yo, byen kloure tòl ki sou tèt kay yo e koupe tout branch bwa ki bay sou kay la. Sere anpil manje ki pa bezwen kuit ak dlo pwòp pou 5 jou. Konsa, yon kote dlo p ap ka rive jwenn yo. Mete tout papye enpòtan yo nan yon sachè plastik yon kote pou dlo pa ka jwenn yo. Moun ki rete bò ravin yo, veye kò nou ak tè k ap glise. Si posib, kite zòn nan al yon lòt kote. Pandan siklòn nan, li ta pi bon pou rete anndan kay e koute konsèy radyo. Pa pase sou pon yo e pa eseye janbe rivyè yo tou. Pa rete pre gwo dlo. Si kay ou kòmanse kraze, al kache anba tab ak anba kabann. Rete lwen fenèt yo paske van ka kraze yo. Si dlo ap antre kote w ye a, al yon kote ki pi wo. Oubyen al sou tèt kay la, tann yo vin pote w sekou. Pa eseye sove lòt anyen ke pwòp tèt ou ak lòt moun ki nan bezwen. Aprè siklòn nan, toujou rete sou pinga nou lè n ap netwaye kay la. Paske kay ki sibi domaj pandan siklòn ka tonbe. Pa manyen fil kouran, mete bagay nan pye nou. Jere manje ak dlo pwòp nou genyen an byen jiskaske nou ka al achte lòt. Pote vwazinaj yo sekou ki nan bezwen pandan n ap evite antre kote nou sispèk ki pa an sekirite. Katastwòf yo ap toujou vini, men nou dwe fè tout sa k posib pou n pwoteje tèt nou ak kote n ap viv la.